D'Italia. An nou kite kesyon Coppa d'Italia, pa bliye, si w fenk rejwenn nou, ou sou Info 92, ou ansanm avèk zanmi ou ki se Jean Joram, kote ke nou vini pou nou kapab pote pou ou tout dènyè enfòmasyon yo sou dosye foutbòl. An nou, byen avan ke nou rantre nan match ki te jwe yè, sitou avèk Juventus de Turen, ann ale ansanm avèk Kylian Mbappé. Kylian Mbappé, misye ki se jwè ekip Paris Saint-Germain an, ki an fen de kontra, nan moman sa yo la, misye retwouve li nan sitiyasyon trè difisil, kote ke misye, e selon sa laprès ta va pataje, dimanch lan, nan defèt ekip parizyèn nan, Mbappé avèk prezidan, 2 nèg sa yo te twouve yo nan sitiyasyon kote ke te gen gwo bouch louvri. Se sa laprès ta anonse. Ki sa k pase menm? Ki sa k pase menm nan dosye Mbappé a? M panse se pa premyè fwa ke m ap di sa isit la nan studio Info 92. A chak fwa ke mwen m jwenn opòtinite pale de ekip sa ki se Paris Saint-Germain, mwen toujou pale de movèz jesyon nan ekip sila ki se Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain movèz jesyon an, se sitou avèk dirijan yo, prezidan Nasser Al-Khelaifi, misye deside bay Mbappé tout dwa ki ke l genyen, tout sa l vle fè nan ekip sa. Ki pa posib. Paris Saint-Germain se yon Paris Saint-Germain yon administrasyon, yon ekip k ap jere l. Se pa kòmsi ou di se yon ekip foutbòl ki nan lari, yon jwè foutbòl gen dwa fè sa l vle. Se erè sa ke mesye yo fè. Administrasyon parizyèn nan, yo bay twòp lèse grennen, lèse pase ansanm avèk Kylian Mbappé e jounen jodi an ki vin pèmèt ke ekip parizyèn nan gen tout pwoblèm ke yo gen aktyèlman la. Kounye a, yon ekip ki te gen Messi, ki te gen Neymar ladan li, kòman l fè pa rive pa ranpòte Lig dè Chanpyon? Cela peut arriver. Men, se jesyon an, dwa ke yo bay Mbappé yo, se sa k pèmèt ke ekip sa pa rive pi lwen, pa rive ranpòte Lig dè Chanpyon. M panse se te youn nan meyè ekip parizyèn ki genyen. Men avèk ego Mbappé, dwa ke prezidan ba li, administrasyon ba li, sa vin pèmèt ke misye vin santi l gen twòp dwa e vin pèmèt ke misye, kòmsi l ap jwe, ou santi se Mbappé k ap jwe, pou kont li, li detache avèk Paris Saint-Germain, li detache avèk ekip lan, sa fè byen de tan. E kounye a, sa misye deside fè, sa misye deside, li deside pa renouvle avèk Paris Saint-Germain. Kounye a, etan done ke li deside pa renouvle avèk Paris Saint-Germain, dirijan yo pa kontan. Piske lè w te gen Neymar, ou te genyen Messi, se menm Mbappé sa ki deside pouse do nèg sa yo, ki di ke li pa bezwen yo, e dirijan yo pou fè misye plezi, vrèman vre, yo chwazi pa renouvle mesye sa yo, epi kounye a la, 1 an pli ta, ou deside ale. Kounye a Paris Saint-Germain vin twouve l nan sitiyasyon difisil pou jwenn yon ranplasan de Mbappé. Piske si Mbappé pa t la, ou te gen Messi, ou te gen Neymar, ou te kapab mize sou moun sa yo, byen ke Messi kòmanse antre an aj, ou te kapab toujou mize sou moun sa yo. Men lè ke Mbappé deside l di l p ap rete, e ke ou pèdi Messi, ou pèdi Neymar, ou vin twouve w nan sitiyasyon difisil. E se rezon sa tou ki pèmèt ke Luis Enrique te di w ke li t ap eseye konstwi yon ekip san Mbappé. Chak fwa ke yo kite Mbappé jwe yon mitan, dezyèm mitan yo retire l. Pou eseye wè si trap ekip lan abitye jwe san Mbappé. M panse ke se kounye a dirijan parizyen yo vin wè ke yo fè erè lè ke yo te bay Mbappé tout dwa. Piske administrasyon se pa sa, hein. Se pa sa. Paske si ekip la gen yon antrenè, li genyen preparatè fizik, li gen prezidan, li gen tout, se yon konpilasyon ki fè ekip lan. Ou chwazi ou ba yon sèl moun dwa ke l vle, chanje antrenè, di se antrenè sa ke l bezwen, li pa bezwen moun sa, li bezwen moun sa, li bezwen. Men non, m panse se erè ke dirijan parizyen yo te fè e vin pèmèt ke Mbappé te vin gen tout dwa e aktyèlman misye di l p ap rete e prezidan pa kontan sitou avèk yon videyo ke misye fè, misye deklare piblikman ke l p ap rete. Laprès petèt nou te kab toujou di laprès t ap voye monte. Paske lè ke, osinon, de manyè ofisyez, Mbappé, laprès te gentan anonse sa, men ofisyèlman misye anonse l nan yon videyo. Prezidan pa kontan e misye salye tout moun, se kòmsi li gen yon pwoblèm pèsonèl avèk prezidan e sa vin pèmèt ke sitiyasyon an ankò konplike e mesye yo te vrèman nan gwo bouch louvri antre Nasser Al-Khelaifi epi Kylian Mbappé ki se jwè ekip parizyèn nan. Kote ke misye deside kite ekip Paris Saint-Germain an ke nou pap wè misye ankò sou koulè ekip sa, sou koulè ekip parizyèn nan. Petèt gen de jounal ki pale posib arive misye a Madrid nan ekip Real Madrid lan. E konsa tou yo voye misye nan ekip Bayern Munich lan, yo voye misye a Manchester, yo voye misye nan tou lè 2 klèb Manchester yo, Manchester United, Manchester City, Liverpool menm, se 2 ekip ki an pòl pou ta jwenn sèvis Kylian Mbappé. Men, petèt misye un peu, kòman nou te kab di, douteux de ekip Real Madrid lan. Puiske Real Madrid pa Paris Saint-Germain. Posiblite ke misye te genyen, sa l te kapab fè nan ekip parizyèn nan, men misye pa ka rive fè l nan ekip madrilèn nan. Puiske gen de bagay kloz ou oblije respekte yo. Ou oblije respekte yo, paske lè w vini nan yon ekip ki, si Real Madrid ta ranpòte Lig dè Chanpyon sa a, epi Vinicius ta balon dò osinon Bellingham ta balon dò, pa bliye ke posiblite ke w te jwenn Perez te ba ou.